gen, pou le moman n ap pale la, nou gen patenarya avèk Brezil, an n di Kiba, bon, Etazini se, an n di se baz, paske nou genyen yon branch UNIF, an n di UNIF USA, sa vle di Ozetazini, nou genyen yon branch, lè m di yon branch lan se plis sou nan koze administrasyon. Ok. Sa vle di ki ede nou fè jesyon, fè dèfwa, ede nou fè fundraising, chache pwofesè tou, dè pwofesè, dè moun ki retrete, ki vin e pote lamen fòt avèk nou, ki dispanse kou pou nou. Pou Brezil, kòm ou konnen mwen m te di talè a, m te gen chans etidye Brezil, nou tou kenbe, an n di kontak. Aprè sa, nou, lè m retounen, nou chita ansanm, nou diskite, epi nou gade yon posib patenarya. Kote ke se ganyan ganyan. Pou nou chak, paske yo menm yo voye pwofesè vini jwenn nou la, nou travay, e nou fè de pwojè ansanm, epi nou echanje, nou, aktyèlman la, nou gen jèn k ap fè metriz la, ki gen menm nan doktora. N ap travay kounye la pou nou al voye lòt jèn ankò. Sa vle di se sa. Kiba, se yon long istwa. Paske inivèsite a, m kwè li pran baz li menm, nesans li menm, se Kiba. Sa vle di nou te toujou gen Kiben ki t ap travay nan kominote a. Epi lide a, an n di tout premye, an n di travay yo, se yo menm ki fè l. E nou te pran menm yon modèl de inivèsite Guantanamo, ki apeprè gen menm vizyon ansanm avèk nou, e zòn yo yo sanble. Sa vle di se la ke nou te premye travay yo fèt ansanm avèk yo. Sa vle di nou gen de trè bòn relasyon avèk Kiba. Pwofesè, nou toujou gen pwofesè kiben ki la. E nou menm tou nou fè, nou vwayaje Kiba ase souvan, ale gade kòman aktyèlman la n ap travay sou plizyè posibilite Kiba. Nou gen posibilite jèn ki pral fè staj. Nou gen yon mwa staj yo pral fè la. E sitou gen, se sitou etidyan medsin veterinè yo. E nan delegasyon sa tou ap genyen agwonomi e jesyon, menm si se p ap menm kantite, men objektif la se pou medsen veterinè yo, jèn etidyan an medsin veterinè yo. Epi nou genyen posibilite jèn ki pral fè metriz la e doktora. Sa vle di avèk Kiba nou gen Nou gen bon relasyon. Bòn relasyon. Epi nou fèk aktyèlman la n ap travay tou sou yon akò de patenarya avèk Paris, Paris 2. Sa vle di genyen, nou pral gade kòman nou kapab travay ansanm, kisa youn kapab pote pou lòt, paske kounye a, ou konnen, rechèch, Ou pa ka fè l izole. Ou pa ka fè l izole. E pa gen inivèsite san rechèch. Sa vle di n ap ouvri kad la pou nou wè si, e nou fè plizyè travay de rechèch, sitou avèk inivèsite, an di, sitou Ozetazini, tankou nou pibliye plizyè atik avèk inivèsite tankou Kansas University e avèk Virginia Tech, pou nou site sa yo sèlman, m panse se konsa. Men, jan w sot di l la, gen de bagay ke, gen de bagay ki bon, ki bèl k ap fèt, ke nou sere, nou kache. Paske li lè li tan pou nou mete yo.